vin ak solisyon pou chanèl yo. Mwen konnen gen anpil moun chak moman k ap rele m, k ap rele m, k ap di m mwen gen pwoblèm spam sou chanèl mwen avèk moun ki fè move kòmantè. Ebyen jodi a mwen tou di w pwoblèm sa pral rezoud. Pwoblèm nan pral rezoud. Paske videyo sa mwen fè l jis pou ou menm ki gen spam sou chanèl ou pou w kapab retire li. Pou kapab retire li. Pwoblèm sa pral fini, fini, fini. Men tou avan nou kòmanse, ou menm ki potko abòne w avèk chanèl la, eseye fè sa. Eseye fè sa rapid. Eseye ede nou pataje videyo. Epi like, kòmante. Ede nou poste yo sou estati w. L ap vrèman bon ke sou Facebook, ke sou WhatsApp. L ap bon paske se yon bon videyo k ap ede anpil moun avèk chanèl YouTube. Epi tou, se moun k ap fè kòmantè yo. Se moun k ap fè kòmantè yo ki mal fè yo. Gen de bagay ou pa sipoze di. Si w wè kòmantè a pa ale avèk videyo a, pa di l anba l. L ap tou parèt spam. Mezanmi, ann fè bagay yo pi byen pou n ka jere chanèl len e lòt. L ap vrèman bon pou nou, l ap vrèman bon. Ebyen oke. Tout bagay pral fini jodi a. Tout bagay pral fini. Ou menm videyo sa pral rive sou li. W ap tou rezoud pwoblèm ou. W ap tou rezoud pwoblèm chanèl ou. Wi, wi, wi. Pa gen 2, pa gen 3. Pwoblèm lan pral rezoud la. La, pa gen manti nan sa. Pwoblèm ou pral rezoud kounya la. Se just klike sou videyo a, like, epi abòne, epi tout bagay set up. Kontinye gade videyo a, tout bagay nòmal. Avan nou kòmanse, m ap tou di nou bonjou, bonswa. Kòman nou ye? Ebyen, videyo a pral kòmanse kounya la, kòman pou nou retire spam. Jodi a mwen vini avèk yon nouvo videyo pou m montre w kòman pou retire spam sou chanèl ou. Men tou avan nou kòmanse, ou menm ki potko abòne w avèk chanèl la, eseye fè sa. Kite yon ti kòmantè epi like pou nou. Mezanmi nou pral kòmanse, nou pral rantre nan bòd YouTube la. La nou pral kòmanse. La mwen gentan nan bòd YouTube la. La ou ale ou klike kote ki gen foto a, men li. Epi ou vini nan your channel. La ou klike la. Epi ou ale nan Customize Channel. Klike la, men li. Ou klike la. Mezanmi sa ka rann ou pa ka fè live sou YouTube byen, YouTube ap koupe live la depi chanèl ou gen spam. Epi mwen ale nan video manager, men li, men li. Mwen klike sou li. Mwen klike sou li. Pi la, mwen prale la se kontni, playlist, analistik. Pi la, mwen vin nan kòmantè. Sak fè video, sak fè chanèl ou gen spam sou li, se akoz gen moun ki fè move kòmantè. Gen moun ki kòmante mal, sa fè YouTube tou mete l, li di ou gen spam sou chanèl la. Men li, nou klike sou li. La se tout kòmantè piblik yo. Men yo. Men li. La. La se just yo ka ede w rewè yo. Spam yo. La m a 0 la. Men la mwen gen 3 spam. Men li, mwen gen 3, m ap klike sou li. Men sa se yon premye. Men li, sa se yon premye. Nou wè byen, m ap siprime l. Mwen siprime l. Men li. Wè m siprime yonn, w ap vin wè mwen genyen 2. Men li. Sa vle di yon sèl moun nan ban mwen 2 spam. Yon sèl moun nan. Li fè 2 kòmantè ki pa nòmal. Epi li ban mwen 2 spam. La m ap siprime sa. Sa son lòt moun ki ban mwen l ankò. Mwen gentan siprime 2. Mwen siprime 2, men yo toujou kenbe 2 an. La m ap siprime lòt la. Mwen siprime dènye a la. La, yo di m gen youn toujou. La. Yo di mwen gen youn, men yo pa afiche l. Ban m revize pou mwen. Yo di mwen gen youn toujou. La. M eseye fò m wè l. Yo di mwen gen youn, men yo pa afiche l. La, yo pa ban mwen wè l. Men se la ou vini pou retire spam. Se la ou vini pou retire l. Mwen pa konn sa k pase, yo pa afiche dènye a. Yo pa afiche l. Men yo di, YouTube di mwen gen youn kanmenm. Sa ka rann ou pa ka fè live byen. Chak moman ou kòmanse fè yon live, live la ap koupe. Se sa ki koz. Spam lan, se li ki koz. Ebyen ok mèsi avèk ou menm ki te pran tan ou, sanw pou te gade videyo a jiska kòmansman, o kòmansman jiska lafen, mèsi pou sa. Pa bliye ban nou yon like, epi kite yon ti kòmantè pou ou, pou mwen. Kite yon ti kòmantè pou mwen, sa va edem fè plis efò. Mèsi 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 avèk ou menm ki tap gade video a Mwen ale Ebyen se konsa ou ka retire spam sou chanèl ou Mèsi. Paske ou te pran sanw, ou te pran tanw, ou te gade video a pou mwen, o kòmansman jiska lafen, mwen pa konn kòman poum ta remèsye nou. Mwen pa konnen ankò, mwen pa konnen. Men, travay yo ap kontinye, map fè rechèch pou nou, pou m tcheke bon bagay pou nou, pou nou ka fè tout bagay nou nòmal. Tout bagay nòmal sou chanèl yo, pou tout chanèl fonksyone byen. Paske mwen pa ta renmen okenn, okenn chanèl bay pwoblèm. Se pou sa m ap fè rechèch pou m toujou fè bon videyo pou nou, videyo k ap prale avèk chanèl nou, epi videyo k ap rezoud pwoblèm. Videyo k ap rezoud pwoblèm ki genyen konsènan chanèl yo. Epi tou, mwen kontan, mwen kontan paske nou vrèman gade videyo nou like, nou kòmante. Lè nou gade yo nou toujou fè sa. Mwen di Bondye mèsi tou. Paske l toujou mete nan mwen menm pou m fè rechèch bagay ki pozitif pou m ka ede moun konsènan de YouTube, konsènan de chanèl YouTube yo. Mwen swete Bondye beni nou. Mwen swete Bondye beni nou paske avèk anpil, avèk anpil remèsiman, paske nou fè tout sa nou kapab, nou gade videyo a okòmansman jiska lafen pou mwen. Mwen ale pou yon pwochèn videyo. Mwen swete Bondye fè wout avèk nou. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye beni nou. Toujou kòmante, toujou like. Baw pou yon pwochèn videyo. M ale.